Jodi a m pa sòti videyo non men m vin fè nou kado. M vin fè nou kado anpil ti bagay. M pa vin fè nou kado twòp anpil. Men nou sipòte m anpil. Se kounye a m wè nou kòmanse ap ban m valè. Sa m ap fè yo, m wè nou enterese anpil nan yo. Se poutèt sa, jodi a m vin remèsye nou. M vin di nou mèsi anpil pou ke sa n ap fè a. Paske m wè nou pataje, nou like, nou abòne. M renmen nou anpil. Men, pa bliye moun Ayiti yo, m konnen nou gen ti pwoblèm minit, se sa k fè nou pa ka ede m avanse plis. Men jodi a m ap di nou sa, chak moun k ap gade videyo sa, gade kite yon kòmantè avèk tout nimewo telefòn nou an bay. Chak semèn, m ap fè kado minit chak samdi. Pa bliye ou menm ou kapab pataje chans ou. E pataje videyo sa avèk fanmi an tou pou ke li kapab jwenn minit alèz, li kapab gade videyo yo, li ka retire strès lakay li. Genyen, m ap fè kado minit Natcom chak samdi. E lòt samdi, m ap fè kado Digicel. Se konsa m ap fè. Depi jodi an 3 mwen kòmanse pou jiskaske rive desanm, nou sipòte m, fò m sipòte nou tou nan minit yo. Mèsi anpil fanatik mwen yo, kenbe la pa lage.